Youn nan bagay ki rann ankèt fèt, se dabò entelijans, analyse des faits, analyse des données. M pa yon anketè, men pa kont, je suis plus ou moins intelligent. Ou di mwens, m ap fè efò pou m entelijan. Nan dosye Jovenel Moïse, maten an nan yon ti diskisyon avèk yon zanmi m, m gon bagay ke m vin ap di. Èske, dabò nou t ap poze tèt nou kesyon, èske se te voice Martine Moïse pandan ke l te sou lopital la? Nou te remake ke se te yon voice, apre kèk jou ke l pran bal, li te avèk tout fèmte l, e pa t gen twòp regrè, chagren vre nan vwa a. Sa te entrige moun. E lè l wè twòp bri fèt, yo lage l sou paj madam nan. Ke li menm se te voice li vre, se pa t, m pa kwè ke se te yon montaj. Men o depa, m te kwè se te yon montaj. Paske m ap imajine yon moun ou pèdi mari w, sesi ou sela, konsa nan eta sa, e se la tristesse sur toute la ligne, men se pa t sa. Enben, m vin remonte dans le temps, tout epòk peyi lòk, sonje ke Jovenel Moïse ap fè tèt rèd, tout sa. Te menm gon bri k t ap kouri kote ke yo di ke misye ta frape Martine Moïse. Antanke premyè dam, li pa pral fè skandal a sa, ou konprann, pou pouvwa, tout sa. Men, te gen lòt bri k ap kouri tou ke misye, li kouche avèk lòt fi sou madam nan, maltrete li, pa ba l respè. E dènye kou ki pral tiye koukou an, se lòske, m te ka di, misye vann Martine Moïse nan kesyon bagay videyo Mèt Dorval, ki se madanm li ki te montre l. E sa se petèt yon estrateji pou l te fini avèk Martine, kote ke Martine te ka ale nan prizon, epi li menm li ta prale jwenn lòt fanm li yo. Sa se yon analiz, m pa di se sa, se pa sa yo, m di yo ye non. Men se sa m panse. Paske m pa kwè Jovenel Moïse te bwè twòp jou a. M pa kwè li te fimen twòp jiskaske pou li ta rive di yon bagay konsa. Paske genyen videyo yon asasina 2 minit apre, sa vle di ke ou an kontak dirèk e se moun ki fè krim nan, ki filme l, ki voye l ba ou. Yo te kòmanse ap arete chofè Martine Moïse. W ap dakò avè m, nan yon tèl sitiyasyon, moun sa a, lanmò w p ap vle di anyen pou li. E s'il le faut, l ap kowopere. Paske pa gen kenn mèsenè enbesil, pa gen kenn mèsenè kokorat k ap vin fè yon krim konsa ke w te nan chanm nan avèk mari w, yo kite w pou mò. Bon, yo tèlman asire yo ke Jovenel Moïse mouri, yo ba l 12 bal. E kiyès moun sa a ki kouri avèk Martine Moïse byen rapid k al Etazini ansanm avè l? E kòmsi se avyon an te tou la ap tann? Hein? Hein? Kiyès moun sa a? Hein? Mwen menm, daprè analiz mwen, pou mwen menm, se yon kowoperasyon entèn. Ou konnen y ap pale de kowoperasyon ekstèn, se yon kowoperasyon ke manzè fè e avèk tout raj ke l genyen pou tout sa Jovenel Moïse fè l. Paske, pa panse lè nou wè Jovenel Moïse nan piblik, l ap pase men nan kou madanm, danse a madanm, se konsa vi konjigal lan ye. Mwen menm se gason m ye, m fè eksperyans lan. Dèfwa m konn hing hang anndan kay la avèk madanm mwen, men pou fè bòn enpresyon, m fè kòmsi tout va bien. M konnen n a vin lapide m, mwen m pa afime sa m di yo se verite, men m panse sa ka ban nou yon ide, paske mwen p ap dakò tou pou yo vin vann Martine Moïse kòm manman ewo, manman lavi. E sa m di an li posib. Li posib. Li posib. Yo konnen se yon pèp egare nou ye. Nou gen konpasyon, nou gen konpasyon pou viktim. Y ap prepare yon Martine. Paske ki sa k pase? Ka toujou gon pwopozisyon ki fèt. N ap prepare w pou vin prezidan. Oubyen, si w pa kowopere, n ap arete w. Paske tout pis yo te la, kòmsi yo te ka di, ann pran pa egzanp, gen bagay Dermalog, gen bagay Mèt Dorval, gen tout sa yo. E nan vin ajoute ke si Jovenel Moïse vrèman te konn ap maltrete dam nan, li te konn ap joure l, tout bagay, ba l kou, kouche avèk menm yon atis, m tande misye kouche avèk yon atis trè koni, gen de, ou konnen sa m ap di a, m pa byen nonmen non moun. Antouka, a swiv, ann gade, ouvè je nou, pèp ayisyen. Jovenel Moïse pa Dessalines vre. Men petèt Martine Moïse ka yon Claire Heureuse, paske yo di yo te itilize madan Dessalines, wi, pou yo pran l. Ha ha ha! Oh, Martine Moïse pran 3 bal nan mouda, e yo fè, yo mal fè fim nan, n ap fè yon erè kanmenm. Yon moun ki pran bal nan mouda, e se pa ti 9 milimèt, se pa zam ti grenn, se fizi de chas, se gwo zam te wè k nan men nèg yo. Ou pap ka mache vit konsa papa. Hein? Martine Moïse genlè pa pran yon bal vre tande. Oh, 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 kou a sanble avèk Antonio Sola jan l prepare a. Oubyen m pa konnen kiyès ki prepare kou sa mesye. Ko manman, ko manman. Yon moun ki fèk sot pran yon bal pou l ap souke men Claude Joseph konsa. E al retande mesaj e voice lan pou nou wè. Epi tou nan analize, pa vin di betiz. Analiz k ap fèt. E mwen menm mwen pa afime anyen, mwen just fon analiz ki gen sans kanmenm.